lèlè woy. Oh, imamo, lèlè woy. Lèlè imamo, lèlè woy. Bonjou, bonswa, byenvini nan emisyon Konesans Plis ki prezante pa Angeline Michel. Jodi a mwen pral pale nou de noni. Noni ki gen anpil vitamin e ki enpòtan anpil. Fèy noni gen vitamin C, li gen potasyòm, ouritin, li gen alkaloyid, li gen pwozewonin ki transfòme an zewonin nan òganism lan. Li rich ak vitamin B1, B2, B3, B6, li gen sèl minero, li gen kalsyòm, manyezyòm, zen, fè. N ap pran yon ti poz, n ap tounen pou ka konn rès enfòmasyon yo. Ou ta renmen biznis ou byen mache? Eco Journal se solisyon an! Tounen apre poz lan, nou kapab itilize noni pou trete anpil maladi, tankou doulè rimatism, atrit, twoub entestinal, enfeksyon, fatig. Li ede w amelyore sistèm iminitè. Li bon pou prevni kansè. Li ede w kontwole dyabèt ou epi konbat dyabèt. Li bon pou doulè règ. Li ede w pran swen po w. Ou menm ki genyen pwoblèm memwa, ou kapab bwè noni, sa vle di ou ka bwè ji noni an. Ebyen tou, li ede w konbat parazit. Li ede w tou avèk timè k ap fòme anndan w. Noni an bon pou gòj fè mal, li bon pou dyare. Kote gen doulè, noni pa rete la, l ap konbat doulè an. Ebyen lè w bwè ji noni an, se avèk grenn nan. Grenn nan, lè li mi. Men, lè grenn sa mi ou bwè l, li santi, li gen yon vye sant. Sant lan fò. Ebyen, si w koute sant lan, ou p ap bwè l. Men, li enpòtan anpil. Ou ka fè ji avèk fwi an, li ede w debarase radiko lib yo. Li ede w byen dijere. Li ede w pèdi pwa. Li ede w tou pou amelyore twoub sikilasyon ou, tansyon wo, ki gras a skolatin ki ladan l lan ki ede w dilate veso sangen ou striye yo. Gen prevansyon pou fè avèk noni. Yon moun ki soufri maladi ren. Lè sa ou pa kapab bwè ji noni paske li gen anpil potasyòm ladan l. Bon zanmi, frè m, se la m ap mete yon fen nan emisyon an pou jounen jodi an. M ap mande nou pou nou al pataje emisyon an, abòne, like, kòmante, nou se Echo Jounal.